M ap di salwi tout moun. Nou gon prezidan tou nèf nan peyi a, ki se mesye Jovenel Moïse. M ap di kenbe la, pa lage, ou gen anpil defi ki ap tann ou. Premyèman, si l veye lèf latè, n ap di mèsi a pèp la ki t ay vote, sitou moun nan Sid, apre sa k sot pase a. E bravo a tout kandida ki te rele nan telefòn pou te felisite w, oubyen pou te fesilite w. E prezidan, nan defi k ap tann ou yo, e fòk gen lekòl pwofesyonèl, paske jèn gason ka travay. Te genyen yo, fòk regenyen yo ankò. E ede pati politik yo, e pou nou pa jwenn afè 0 pou 100 ankò. Afè 3 moun sou moto a, prezidan, fòk sa pa fèt ankò. M konnen w kapab. Donk, responsab ke w ap mete yo, fò yo ba w rapò, fò travay la fèt. E ou menm tou, lè w nan kòtèj la, w ap al wè ke èske sa respekte oubyen èske pa respekte. Toujou gon ti kanè pou pran nòt. Epi ogmante lajan lapolis, paske nèg yo ka travay, prezidan. E nèg la travay e grad li, fò yo peye l pou chak grad yo. Si nèg la ajan 11, se pou yo mete yo sou tout domèn li, bay chemiz manch long, epi peye pou chak grad yo. SMCAS sipoze ranmase fatra si reskonsab yo pa ka fè l, ke ou evoke yo, paske n ap pwone le tourisme aussi, prezidan. E se tolerans ki fè w jwenn, ki fè w wè fatra bagay, paske si w vle nan 30 jou nou ka pa wè pil fatra ankò nan peyi a, depi gon politik ranmase fatra, SMCAS bay mwayen pou l fè travay la, li pa ka fè l, ou evoke l. Se sa yon peyi, anpil defo n ap tann, anpil defi ap tann. Prezidan, la justice élève une nation. Fò gon bon minis jistis ki p ap fè moun abi, ki p ape vòlò tè moun, ki p ap arete moun enjististeman. Men k ap arete moun ki merite arete, soti nan gran nèg la rive nan malere a. Se sa ki lajistis. Pa gen fè plezi nan bagay sa yo. Paske sinon, alafen, se sou do w tout bagay ap tonbe apre 5 an. Prezidan, pa fè lèdmi politik. M konnen w ap pral jwenn anpil opozisyon. Depi kounye a la opozisyon, w ap kòmanse wè l anvan menm ou prete sèman. Bat pou gen zewo lèdmi. Ok? E yo p ap renmen w malgre w wè w gen sajès sa a. Epi n ap di nan bidjè nasyonal la, genyen 5 pousan m wè yo mete pou lasante, li pa posib. Li pa dwe konsa, prezidan. Ok? Donk, lasante avan. Mete kòb nan ledikasyon. Lekòl pwofesyonèl, te gen lekòl pwofesyonèl deja, moun yo ka travay. Ba yo mwayen pou yo travay, mete lekòl pou yo travay. Epi peyizan, nou bezwen angrè. Hein? Prezidan, angrè a konn la, nou wè anba bouk nan tout mache. Gran nèg gen angrè a, y ap vann li. Nou bezwen kredi agrikòl. Nou bezwen traktè. Menm lè nou poko ka rive nan elikoptè ki pou wouze pou nou, prezidan. Ou konn bagay yo. Nou ka travay kòm peyizan. Nou bezwen mwayen pou sa. Agrikilti. M ap salye premyè dam nan ki se Martine. E m ap di kenbe la. Kenbe la, li te fè yon bon kanpay avè w. Bon, gon avantaj nan sa, gon dezavantaj, paske nan kòmansman kanpay la, m wè ti figi w te byen plen, byen boufi. Nan finisman kanpay la, m wè w vin fini. Bon, konnen, ou mache ak madanm a w, lannwit yo pa ba w chans, yo fini avè w. Sa ladan tou. Prezidan, m ap di w bon siksè, kenbe la, randevou kase o Twou di Nò nan kabrit la pou n bwè bon klèren, pou nou fete sa! Shabba, T-Vice, Bouboul, Fredo, Yvo Alteon, tout ekip kanpay la nèt. I love you, I renmn you, kenbe la, m renmen nou, menm jan Jan Risè a renmen Ayiti. Amen, babay.